Hi. Hola. Salut. Yon lòt fwa bonjou oubyen bonswa e byenveni sou Variété with Kiki's Fun. Nan videyo sa nou pral fè creamy pasta. San m pa pèdi twòp tan, ann pase nan videyo a. N ap bezwen heavy cream. Si w pa gen heavy cream, ou ka itilize lèt evapore, tankou lèt Bon Gou, Kanasyon. Sa se pwav blan, si w genyen. Sa se poud lay, ankò, se si w genyen. Wi, sa se poud zonyon, si w genyen l. Si w pa genyen l, li pa yon pwoblèm. Sa se paprika. Paprika se poud piman dous. Sa se magi. Si w manje magi, byen antandi, si w pa manje li, pa yon pwoblèm. Epi sa se sèl. N ap bezwen fwomaj. Ou ka itilize nenpòt fwomaj. Sa se makawoni an. Epi n ap bezwen zonyon. N ap bezwen piman vè. N ap bezwen piman wouj. N ap bezwen lay. N ap bezwen pèsi. Donk, nou pral prepare tout bagay sa yo, koupe yo. Gen lòt bagay n ap bezwen, m ap prezante yo nan mitan videyo a. Pou kounye a la, n ap koupe piman dous yo, zonyon. Bon, m kite nou swiv. Epi, m ap retounen pi devan pou m di w sa nou fè. Donk la, lè m fin koupe yo an gwo, mwen itilize ti food chopper sa pou mwen kapab koupe yo an peti de. Nan yon lòt videyo, m ap koupe yo a la men. Men pou jodi a, mwen itilize food chopper a paske li fè mwen fè pi rapid. Pou n koupe lay la, mwen gen près ay tou, men mwen te vle montre nou. Jis depoze do kouto a sou lay la, frape men w sou li, epi l ap ba l premye kraze a. Konsa l ap pi fasil pou w koupe l piti piti, paske pa tout fwa ou ka pile oubyen blende. Donk, li pa anpil, m pa bezwen al blende l, e m te bezwen lay frèch. Donk, li pi fasil pou koupe l piti piti, olye ke ou pile l oubyen blende l. Mentnan pou pèsi a, n ap retire fèy yo nan bwa, paske, bon, nou te ka itilize bwa tou, wi, men n ap itilize fèy yo senpleman pou jodi a. Nou retire fèy la, nou te ka itilize yon fouchèt tou pou nou retire fèy la nan tij lan. Donk, n ap mete fèy yo ansanm, epi n ap koupe yo tou piti. Paske se konsa pou nou fè savè an sòti. Donk, lè l koupe tou piti, donk ou jwenn plis savè ladan. Ok, kounye a nou fin koupe tout vegetables yo, n ap siye cutting board la. Planch a koupe, se sa. An nou jis siye l paske sa nou te koupe sou li yo, se te de bagay ki te pwòp. Ok, kounye a la nou pral koupe vyann. Vyann sa se yon blan poul, chicken breast, ki te deja netwaye, marine. Nou ka wè l yon ti jan blanch. Se paske li te gentan netwaye deja, li gen epis ladan l, li te nan frijidè a. Mwen menm mwen fè l avèk blan poul, men ou menm ou ka fè l avèk sa ou genyen oubyen sa ou vle, hot dog, vyann poul ki te deja fri, nenpòt bagay. Nan pwalon sa, nou gen yon ti bè, pa twòp, mezi pou nou grese anba pwalon an. Donk, sa nou pral fè, nou pral mete vyann nan ladan, n ap kite li pou li griye, jan m di nou an. Epi an menm tan, mwen genyen pasta ke mwen mete bouyi. Pa bliye mete sèl nan dlo pasta a. Epi n ap wetire vyann nan. Nan menm chodyè ke nou te mete vyann nan fri a. N ap mete zonyon avèk piman dous yo. Lè yo kòmanse chanje koulè, n ap mete lay lan. N ap kite l miyote pou tout bagay yo ka, youn ka rantre nan lòt. Epi n ap wetire l lè yo bon. Epi nan menm chodyè a, n ap mete anviwon on kòp, I mean, yon tas heavy cream. Sa n ap fè, n ap mete fwomaj lan ladan l. N ap kite fwomaj la fonn. Mwen menm, mwen itilize yon fouè pou m fè l fonn. Ou ka itilize yon fouchèt, yon kiyè, nenpòt bagay. Donk, n ap mete yon ti dlo nan dlo makawoni an ke m te wetire depi lè makawoni an t ap bouyi. Donk, epis yo, m te di nou dry epis yo, n ap mete yo ladan l. Epi, n ap mete makawoni an ki te bouyi deja. Ya, epi, kounye a sa n ap fè, n ap mete chicken breast lan. Kounye a la, nou pral ajoute piman dous yo, lay la ke nou te wetire. Nou pral melanje tout bagay ansanm. N ap mete yon ti fwomaj parmesan. M te ka mete l depi nan heavy cream nan wi, but m mete l kounye a. Yon ti fwomaj parmesan si ou vle. Epi apre sa, mwen menm mete yon ti sitwon tou piti. E pou nou fini, n ap mete pèsi a ki te rache a. Donk ti lwil sa, se yon ti lwil tou piti, sa pa yon pwoblèm. Epi se fini, kounye a n ap mete l nan asyèt. Objektif la, se te pataje avèk nou yon lòt fason ke nou ka fè pasta. Pa bliye ke kwizin se yon ar, se divèsite, se kreyativite, se rezilta final la ki konte, il suffit ke li gen bon gou. Al eseye l epi w a ban m nouvèl. Pa bliye pou pataje, abone and give video a pous anlè. E wi, jan Chèf Chensky sot di nou an, pa bliye pou n bay videyo a yon pous anlè si nou te renmen nenpòt bagay ladan l. Abòne e aktive ti klòch la pou YouTube ka fè nou konnen chak fwa nou upload yon nouvo videyo. Pataje l si w panse gen plis moun ki ta dwe wè videyo a. Epi, bye! N a kwaze nan lòt videyo. Ciao!